Genyen yon sitwayen ayisyen ki pa bouke fè fyète Ayiti a lechèl entènasyonal nan moman. Misye rele Gesny Pierre Louis. Gesny Pierre Louis se yon sitwayen ayisyen, se yon jèn patinè. Nan tout chanpyona ke misye rantre nan mond lan, misye toujou premye. Ebyen misye, medam e mesye, ranpòte chanpyona entènasyonal de patinaj ki te òganize nan peyi Ekwatè 21 pou 22 novanm. Misye premye. E tandiske, selon misye, gen yon vis ki te devise anba bagay ki nan pye l la, men malerezman li chanpyon. Waw! E misye gen pou l patisipe nan Coupe du monde de patinage ki pral fèt a Sengapou, premye desanm pou 4 desanm. Zanmanm felisitasyon. Ke Bondye kontinye beni w e ke Bondye kontinye fè wout ansanm avè w. DG, se moun sa yo nou bezwen nan peyi a. Felisitasyon zanmanm. E se lenfòmasyon ke yo bay nou la nan o laj de mòn Sen Nikola. Yo di te gen yon gwo tranbleman de tè ki pase nan peyi nou Ayiti la, notaman nan depatman Nòdwès. Ou menm ki ap viv nan depatman Nòdwès, fè nou konnen, e èske te gen tranbleman de tè jodi lendi a ki se 24 novanm 2025? Paske se enfòmasyon ke ba nou, yo di okenn pèt de vi ou de dega non ete rapòte jiska prezan. Sa di, selon, ebyen, pwoteksyon sivil, pa gen ni dega ki fèt, e ni moun ki mouri. Sa se yon bòn nouvèl wi DG, pa vre? Sa se yon bòn nouvèl, paske tranbleman de tè pase se vre, men pa gen anyen ki pase nan peyi a selon Pwoteksyon Sivil Dayiti. Lòt enfòmasyon ke nou gen pou byen rapid nan moman n ap pale avè w la, DCPJ an Ayiti, e yo menm yo kòmanse pran plizyè lòt desizyon kontre envade, an palan de moun ki nan prizon, ki sove nan prizon, kontre gang. Men kisa yo fè? Ann ale. Yo di direksyon santral de la police judiciaire a franchi une nouvelle étape dans la modernisation de ses outils de lutte contre l'insécurité en lançant ce lundi 24 novembre 2025 un site web. Sa vle di, yo mete yon sit deyò la pou w kapab idantifye moun ki se envade nan prizon, ok, e osi pou kapab idantifye bandi ki ap opere nan peyi nou an Ayiti, selon enfòmasyon ke bay nou. E si n ap gade anba la, n ap wè yo mete www.dcpj.gouv.ht. Sa vle di, ou kapab monte sou sit sa a, si ou ta renmen fè yon denonsyasyon, ou ta renmen denonse yon bagay, ou kapab monte sou sit sa a, ebyen, al denonse sa ki ou menm e ki pa fè w plezi e nan komin oubyen nan depatman ke w ap viv la. Alò, m panse ke li ka yon bèl bagay. Afè a swiv. E sou zafè avyon, apre nèg bandi sa yo fin tire sou yon avyon yè, ebyen, e konpayi avyon Sunrise, e Sunrise Airways, ebyen, yo menm yo enfòme la ke yo sispann tout vòl ki te genyen antre e Ayiti e lòt peyi aletranje, medam e mesye. Se yon enfòmasyon ke yo bay, yo di jiska prezan, yo poko di pou konbyen tan, men yo kanpe tout bagay. Mezanmi, bon kòman Ayiti ye konsa? Kòman bandi fè ap tire sou avyon? Pa bliye, mwen se Info chak jou, mwen la pou mwen enfòme nou 24 sou 24, Facebook, YouTube, X, Instagram, epi TikTok. 5 sit sa yo, ou kapab al jwenn nou, pou kapab konekte avèk nou si ou renmen travay la. Tchaw, tchaw.